Hola, kòman nou ye? Non pa m se Jordan, ou sou Gestion Tips, yon kanal ki bay tèt li pou misyon pou ede w, konseye w nan fason w ap jere lajan w, nan fason w ap jere biznis ou. Nou swete w byenvini nan videyo jodi a, kote nou pral fè yon ti pale, nou pral ba w kèk rezon ki koz anpil ti biznis pa rive grandi, ki koz rezon ki fè ke anpil ti biznis toujou rete nan stad PME, men ki pa janm rive nan stad gran antrepriz. Donk, san n pa pèdi tan, ann ale. Selon yon etid ke yon konpayi lojisyèl ki rele Bloomberg fè, li montre ke plis pase 75 pousan nouvo biznis ki fenk kreye yo, yo pa rive dire 3 zan. E done sa yo, yo diferan nan anpil, anpil lòt peyi. Pa egzanp, Repiblik Dominikèn ki sou kote an, li pwouve ke plis pase 20 pousan ti biznis ki fenk kreye pa rive dire 4 lane. E menm ti biznis sa yo tou, plis pase 90 pousan nan yo pa rive pase 10 lane avèk pòt yo ouvè. Donk, an nou eseye gade kèk rezon ki koz sa, poukisa chif yo, pousantaj yo, yo osi sonb pase sa, byen ke faktè yo, yo diferan nan ka chak biznis, men m panse ke nou eseye fè yon triyaj epi ba w de faktè ke nou konsidere ki trè enpòtan, de faktè ke nou konsidere ki petèt lè pli prensipal. Youn nan pi gwo pwoblèm ki, oubyen youn nan pi gwo erè ki koz anpil nan ti biznis yo pa rive grandi, se ke yo pa genyen yon plan alekri. Yo pa elabore yon plan dafè pou yo konnen nan 6 mwa, nan 1 an, nan 2 zan, nou swete tèl kote. Donk, m panse ke li trè enpòtan, se youn nan premye bagay ke yo aprann nou, yo aprann nenpòt moun ki ale nan nenpòt lekòl biznis, nan nenpòt lekòl kote yo ansenye afè, yo ansenye administrasyon antrepriz. Dezyèm erè ke anpil nan pwopriyetè ti biznis sa yo fè, se pa genyen yon administrasyon efektif de lajan ki ap rantre e lajan ki ap sòti nan biznis yo. Youn nan erè ki souvan ke moun sa yo yo fè, se ke yo pa bay tèt yo yon salè. Se ke yo pa janm rive e demake vre finans pèsonèl yo avèk finans antrepriz la oubyen finans ti biznis ke yo mete sou pye a. E m panse se youn nan pwen ki enkontounab si w vle biznis ou grandi. M dakò ke fòk ou fonksyone. Donk si w genyen yon biznis, se de li ou dwe fonksyone. Sa m dakò sou li. Men, sa ke mwen di se ke ou sipoze bay tèt ou yon salè, ou sipoze aprann konnen lajan biznis lan pa lajan pèsonèl ou. Donk, pa gen fason pou gen kontwòl biznis lan si chak ou bezwen, chak ou gen pwoblèm lajan, ou jis antre nan kès, ou pran lajan san ekri, san anyen, san pyès kontwòl. M panse ke se, jan m di w lan, se yon pwen ki enkontounab e se youn nan erè ke anpil, anpil, anpil fwa e nou reyalize. Donk, sa vin fè ke si biznis lan ap fè pèt, nou pa konnen piske nou pa gen ni minimòm ide de kantite biznis lan li rantre e de kantite li depanse. M panse ke a tit de konsèy, se gen yon kaye pou omwen genyen e lè done, mete depans yon bò, mete kòb ki rantre nan biznis lan yon bò, konsa pou kapab genyen yon ide klè, yon ide ki trè nèt de kantite kòb ki rantre e kantite kòb ki sòti nan biznis ou a. Sa n ta kab rele twazyèm erè an, se pa anboche pwofesyonèl. Se pa anboche nan antrepriz lan de moun ki genyen kapasite pou fè antrepriz lan li grandi, pou fè biznis lan, pou fè ti biznis sa ke w genyen an pase de stad ti biznis a stad yon gran antrepriz. Paske anpil fwa nou nan lide pou jere nou, nan lide pou fè ekonomi, nou toujou vle chache peye moun pi piti kòb ke posib. Donk, men sa tou, lè anplwaye an santi ke swa y ap mal peye l, oubyen li santi ke li depresye pa biznis lan, donk li vin pa fè travay ke l ta sipoze fè a 100%. Li vin anpil fwa genyen ki jis travay lè mèt biznis lan la. Donk, lè w pa la, epi, kòm ou pa peye l ase, kòm li pa santi ke li dan le ben, li pa santi ke benefis ke li jwenn nan biznis lan, li alèz ansanm avè l. Nan menm liy sa a, se aprann tou konnen ke nou pa de krak. Byen ke anpil fwa, nou toujou vle degaje nou pou nou fè tout bagay pou kò nou, men fòk nou aprann konnen tou, dayè yon bon lidè, se yon bon antreprenè, se moun ki konsyan de limit li e chwazi antoure l de espesyalis nan chak domèn espesifik anndan biznis lan. Ann di ke ou genyen yon kontab ki konnen sa ki rele kontablite, ki espesyalis nan chif, nan lòt depatman anndan biznis lan, ou genyen de pwofesyonèl ki reyèlman pataje vizyon ou genyen de antrepriz lan, ki vrèman santi ke yo dan le ben, ki santi yo renmen travay ke y ap fè an, ke ou ba yo de avantaj, e se la ke ou sipoze byen peye yo, donk pou yo santi ke yo fè pati de pwojè sa a, pou yo fè pati de antrepriz sa a, e lè sa w ap wè ke san ke ou pa bezwen kanpe dèyè yo, san ke ou pa bezwen ap fòse yo travay, yo ap bay le tout de yo menm, yo ap bay tout sa yo kapab, e lè sa, w ap santi ke biznis ou an, li ap grandi, w ap santi ke biznis lan, li ap pase nan yon lòt nivo. Katriyèm erè ke nouvo antreprenè sa yo oubyen nouvo pwopriyetè biznis sa yo fè, se minimize enpak maketing. Se pa depanse ase nan maketing. Gon prensip nan maketing ki di ke pèsonn pa ka konsome yon pwodui, pèsonn pa kapab achte yon sèvis ke li pa konnen ki egziste. Donk, e sa se prensipal wòl maketing. Se fè konnen biznis ou an. Se atravè de plan, se atravè piblisite pou fè moun konnen biznis lan. Gen moun ki konfonn plan maketing avèk plan de vant. Plan maketing pa la pou fè moun achte pwodui w la. Objektif yon plan maketing, se pa pou fè moun achte pwodui an, men se pou fè moun konnen pwodui an e pou fè moun vini nan biznis ou an. Si se yon biznis online ou genyen, se pou fè moun rantre sou sit wèb ou an. Si se yon biznis lokal ke w genyen, se mennen moun nan pòt biznis ou an. E imedyatman ke moun sa, li rive nan pòt biznis ou an, travay maketing nan li fini. Li antre nan kad plan de vant, li antre nan kad ajan de vant ke w genyen yo, ki wòl yo yo menm se konvenk moun sa pou li achte pwodui sa oubyen pou li achte sèvis la. Donk travay ajan de vant ou yo, se konvenk moun sa ke pwodui pa w la, se li ki pi bon pase konpetans lan, pase konkirans lan, pase tout lòt pwodui e similè ki genyen sou mache. Dènye erè ke antreprenè oubyen nouvo pwopriyetè ti biznis oubyen sa n ta ka, sa ke nou rele PME an Ayiti yo fè, se ke yo pa sousye pou soti dan lenfòmalite. Yo toujou rete enfòmèl. Se youn nan bagay ki kraze biznis. Se youn nan bagay ki fè biznis yo pa kapab dire anpil tan. Poukisa? E nòmalman, lè ke ou biznis ou li fòmèl, sa ba w dezavantaj, byen ke li genyen dezavantaj li tou, paske ou genyen pou peye taks, ou genyen de sètèn restriksyon ke leta mete, ke leta rekonèt ou, tou sa, men li ba w dezavantaj pou travay avèk de enstitisyon ki petèt depann de sektè w ap bay la ki genyen des exonérations de taxes tou. Pa gen fason pou yon biznis grandi dans l'informalité. Pa gen fason ke biznis ou an, li ap kapab grandi soti nan stad li ye jodi an, pou li rive nan des stades, m pa konnen, depann de kote imajinasyon rive, pou l ta rive yon franchiz, pou l ta rive yon miltinasyonal, peu importe, depi w te gentan lanse w nan biznis, m panse ke ou sipoze omwen panse gran, ouvri lespri w, pa gen anyen ki enposib. Donk, premye pa a, se legalize biznis lan, si n kapab. Yon ti anekdòt byen rapid. Ann di ke w genyen yon boulanje nan yon bèl pozisyon, epi w ap fè bon ti kòb, biznis ou ap mache, pen w ap vann, tout bagay w ap vann byen, men ou pa janm enterese pou legalize biznis sa. Epi, mwen menm ki son grenn senk, mwen menm ki son entèlijan, mwen wè pozisyon an, mwen wè biznis la ap byen mache, epi mwen ale mwen fè yon replik biznis sa. Mwen ale, mwen pran menm non lan, mwen mete anfas ou yon boulanje tou. Epi mwen legalize biznis boulanje pa m nan. Donk, biznis m ap fonksyone, ou menm ou anfas la. Epi mwen ale nan DGI, oubyen mwen ale nan ministè komès, mwen di ke mwen gen biznis mwen, entèl kopye m, m report ou si m ta kapab di l konsa. Kiyès nan de biznis sa yo ou panse ministè komès ap fèmen? Ou pral di ou menm paske ou te la anvan, men malerezman, malerezman, biznis ou an ki pa t janm legalize l la, ministè komès pa t janm rekonèt ou a, donk, triste mais vrai, se biznis ou an ke y ap fèmen. Donk, lòt moun sa, l ap oblije gen rezon sou ou, paske li te, biznis pa l la anrejistre, biznis pa l la peye taks, biznis pa l la, li kapab vann a sipèmache, li kapab fè pli gwo biznis pase ou menm, pa jis paske Leta rekonèt li. Mèsi, mèsi de tout kè, mèsi paske ou kontinye sipòte chanèl lan, mèsi paske ou kontinye pataje videyo yo. Donk, si se pase ou t ap pase, ou te tonbe sou videyo sa, si se nan gade videyo sou YouTube, sou Facebook, ou te tonbe sou videyo sa, nou envite ou like paj Facebook nou an, epi ale, si se sou YouTube, abòne avèk chanèl YouTube lan pou kapab jwenn videyo ki nan menm tematik sa yo. Nou fè videyo prèske chak, nou fè yon videyo chak semèn kote nou pale de lajan, nou pale de biznis, menm jan nan videyo sa a, kote pou nou kapab aprann, pou nou kapab konnen kòman biznis fonksyone, kòman lajan fonksyone. Donk deja nou diw yon gwo mèsi, yon gwo mèsi. Pa bliye le plus important, pataje videyo sa avèk yon zanmi, pataje l avèk yon fanmi, e pa kenbe konesans yo pou kò w. E pa bliye, sispann chache travay, kreye l.